apre yo fin tan de nouvel sa, ou pa kapa reflechi, an tanke haisyen konsekant. Se nan 28e Somme Frans Afrik la, yo jen fom ki soti nan peyi Bokina, nan kontinant Afrik, fe lang prezident franse a, Emmanuel Macron plebouche li. Telman sa jen fom sa tap di ya, te rentre nan nan prezident. E kote bagay la grap freze se, Prezident Macron manke pipi sou li. Le jen bou ki na de sa tap ral deklari. E si relasyon l'Afrique ak la France teyon mamit pou kou it manje? An verite, m pa tap manje. Ki sa sa vle di? Ral explike ou, janti pou an feb kreol la di, avan che manje zo li mezire ma chouel. Se sou parwale sa map di ou bienvini, pa de map evite ou rale che zou chita. Fou kon sa mi enfo pa ou rentre la kay ou se yon plezi, mbral ba ou tout tripotay sa yon abon ti mamit, san retire, san mette. Bonjour, bonsoit tout moun kouman ou ye. Ankan yon not fwa mabdou, mersi. Mersi paskou fèn konfians pou nou enforme ou. E mersi pou fidelite wak pasyansou. Mersi paskou like. Mersi paskou abone. E mersi pasko pataje videwa sa fe nplezi anpil anpil. Ankan yon lot fwa sa fe k tombe sou chanel la, pa esite aktive kloche notifikasyon pou la, pou pa rate oken videyo se zanmi pa ou fuko. Nou teke chos prezante ou yon ti kont, e kont sa ki sete, papa m genye 12 pitit, dezyem nan pase pou denye. Mersi a chak fanatik ki te komante, e repons nan se ce... komante. Mwa fevriye, an pati kri krak pou nou vokont ke nou genye, mwen se yon maman pou l kapon nan deran pikant. Mwen se yon maman pou l kapon nan mitan deran pikant. Pa ezite ki te eleman de repons pa ou la nan komantere la, sa ap fe nou plezi. Anpil anpil, jankan te anonse ou, medan matmoazelze mesye, se nan 28e sommet Afrik Frans la, Ebyen, eh yon jen fome, yon bou ki na bez, fe makon rete boujbe, fe chat pran lang prezident franse a, telman l tap di de parol pi mabouk ki entre nan nam makon, prezident vin rivon kote, se souri selman lap souri, telman l pa jwen sa pou l di. Hmm. Se pa osi fasil pou jwen yon blak, kampe, nan figi blanch lan pou l di la verite, pou l entre nan nam ni. Esken souje denye man la, prezident Macron te pon sel sou flet. E bagay sa te boulevese le mod pou a yon semp sitwayen paret nan figi. En, yon prezident pou flankel yon kalot kon sa, bakache dou, se pati bagay piti. Tout suite apre, prosed apre al fet, yo arete moun nan akwezite frape prezident, ebyen, eh misye li menm pral ge rezo sou prezident, paske nan peryode la sete korona, ou pa ka mache sou moun konsa, ou pa respekte emet 50 lan. E pa borisit mba ka chedou. Malka ge koron na. Yon sep sitwanyen ta ma chel flan kon loto ka lot. Mba ka chedou. Nan bilan si ap vin remaso. Oui? Talman chef pa borisit violan. E nou ka pa boye. Menmyo menmyo pre tout pou raleza. Menmyo pou tire sou tet sitwanyen. Se pa blague. Donk, frese se, -se bieneme. Entende pwemye fra sa. Ki ta pral fe ma kontremble. E mba ka chedou. Bagay la papiti vre nonk. Je continue donc pour vous citer ici, feu Joseph Kizerbo, un intellectuel africain, certainement que vous le connaissez, vous lisez beaucoup, n'est-ce pas, Monsieur le Président Il a dit, et je cite, On ne développe pas, on se développe. Fin de citation. Alors si on ne développe pas, on ne peut pas non plus aider à développer. Sa fe pre de siyekle ke lè de devlopman se balade an Afrik. Sa ne marche pa. Waw! <laughs> se pa ti bagay piti, non? Jus yon ti chanjman. Ante nè asè. Kompran bien, oui? Ou pa devlopè, mè mwen devlopè. Moun pa devlopè moun, mè moun devlopè tèt yo. Kompran bien, oui, frèze sey. gen yon diskou tout jounè, ed, ed, ed. E deklarasyon sa, pa nepot ki deklarasyon. Chanjman ne, par se sa, gen tan chanje dimensyon fraz la. Gen tan chanje dimensyon diskou. Parce ke, pou chanje yon bagay nan vi ou, ou pa karete wap tan yon lot pou fon bagay pou ou, ou pa dwen nan plas spektate toutan. Ou toujou ap lonje men ou pou yo ba ou yon bagay. E apre pou al devlope. Dok, jene jodi ya go ekik moun kapton yon ed nan men yon lot pou l'fon bagay nan la vil. Men li refize komanse. Nou bezwe fe chanjman sa nan la vi nou. Nou bezwen fè chanjman sa nan peyi nou paske ou pa kachita la wap rete ton yon bagay pou devlope peyi ou. E soufan pa bor isi, divers organizasyon debake, nou touj wap ton yon ed nan men yo, nap ton yon bagay pou nou devlope. Men nou, sa ne se fè pa freze se. Ou pa kachita la wap ton apre pou fè yon bagay, nou. peyi pa devlope kon sa. Ou pa ka apretan yon bagay nan men yon peyi pou devlope peyi pa ou la. Paske souvan, sa nou kon rete aptan yon sel ajan, nou toujwa apretan ed alimenter, men eske sa fen bagay gran gou pou sa. Ou kontrèr, nou vin pi gran gou toujou. E, franse se bien eme, sa se yon lè son ki trèz important pou mwen ak pou chak gren fanatik tou. Paske souvan nou aisyen Nou souvan chita aptan yon moun kap vin fè yon bagay pou nou. Naptan yon moun ki vin retire fatra bolakay nou. Naptan yon moun ki pou chanje situasyon la vi nou. Me, sa ki kon grav pafwa, se le moun sa li mem li pa egziste anko. E sa pase souvan, nou wè sa chak jou. Le nan yon fami genyon sel gren moun de kapap di, seli kap travay, seli ki tet fami an, ou bien seli menm ki arive voyaje, tout res fami an vin repose sou dol. Lap travay nan peyi moun yo voye la jan na iti, seli kap okupe tout fami an. Men, souvan le moun sa vin gon problem li pa kapap anko, ou bien le moun sa vin mouri, ebyen mou pa kache di ou, sa genyon konsekans sou tout res fami an, paske, Fon mi an tou mouri tou, paske se moun sa ki tap travay, seli ki tap fè, edè fè, seli ki tap edè. E souvan gèdè kèk anterman ou kon ale, ou a tout moun yo se woy woy yo inkonsolab, telman yo ap kriye. Se pa fote yo, se paske moun sa se li menm ki te feyo ap vive, se li menm ki te souf yo, se li menm ki te sente yo, se li menm layorele, se li toujou repon. Donk imediatman moun sa pala ankon, donk mba kache di ou, ou pral soufri. Vi pa ou preske pase mal, paske ou pa genyon lot moun ke ou kapab apye sou li. Donk nan san sa, mwen toujou di moun sa yo, son ekip parazit. Donk, fwese se, -se mjen eme, pa ba ou sit se toutan ap tan blan ki pou vin fè yon bagay pou nou. Se toutan ap tan yo pou yo vin deside pou nou. E jou yo pala ankom pa kache di ou nou fini. Jou de jodi ya se toutan ou de kon ap chèche zanm tout kote vide nan pe inouan, kreye insekurite nespa. Jan si pou an feb kreol la dil, noubliye yon bagay si tout jou pa dimash. Se pa tout le farin nan vin nan menm sak. Se pa tout le wap jwen de solda ki biyen ekipèp ki pou vin met sekurite nan peyou la. Men se ou? Esken koupren sa map di nou la? Se ou menm an soa ki pou fe efon an sa mat tètou? Se ou menm an soa ki pou pren desten wame? Se ou menm an soa ki pou en depandan non depandan? Donk, fwese se mwen eme, a travè diskous sa, bagay la fò, e jom apè eksplike nou an la, se mèm jan bagay la frapè ma kontou, pwoske li pa pansè si ed la bay Afrika la, te fè yon efè negatif kon sa sou moun yo. Se mèm jan, nou bezwen, divers moun, divers jounalist, tankou fwou ko, ki pou pale, au niveau international qui pour permettre blanc de comprendre ce qui dans le pays d'Haïti. Parce que à chaque fois, il y a un spécialiste, il y a un émissaire qui pouvait résoudre crise en Haïti. Mais est-ce qu'elle cherchait qu'on ait cause pour une crise pays d'Haïti La crise, ça, c'est crise entre Haïtiens pour nous gérer. Mais tout en temps blanc, lui-même, la « download ». Yon solisyon pou nou fè yon chita na fòrse fòn chita, tadike nou mèm nou pou ko jom wè nesesite pou yon chita ansam nan, ebyen, kriz sa li pap, jom rezout pou tout bon. Donk, frese se bien eme, ou pa ka yon peyi ki depan de yon lot peyi, non, sa pa fèt. Yon peyi pa ka di ou lap vin devlopè ou, yon peyi pa ka di ou lap bon ed pou soti nan Gregou, sa ne se fè pa. Se populasyon an ki pou travay. Yon peyi pa ka depan de yon lot, men se si ou te batay pou indepandan, fok ou indepandan. Donk, la vi ou depan de ou, men pa depan de yon lot. Se ou ki pou travay, se ou ki pou riske, se ou men ki pou pran responsabilite ou. Si nou fin chouay, nou kreye gang nou, nou mette insekurite nan yon peyi. Ata ou pa sese toutan, lot peyi kap feye fok kap travay pou l'toujou rete indepanda pou l'pa depande yon lot la, li mette struktur pou ke l'toujou ge chef, pou l'toujou ge moun kap antrene, la preparel pou tout sa kap vini, nan moman la preparel la, ou mem wap anuyel, wap dil, voye solda ki pou vin mette sekurite pou ou, komprende bien, oui, tansi ke li mem, li gon peyi ki telman vaste, Fol poteje tout e non selman sa tout, la bezwen gen plus toujou. Ou menm ki pren tan ou nan kras e brize ya, ou pa jam gen tan pou chita, pou reflechi, pou konstuit. Dok, pandan li menm la pou konstuit ya, koun ya la, li pral perdi tan, deke se la jan. E non selman sa tou, li menm kap vo e solda, la pou vo e solda ak tout minisyon, se pa ou menm kap bay e solda minisyon, se pa. Solda kap vini de mel de piel, la pou jaz vini, epi wap mette tout bagay disponib pou li, pou l'fon operasyon, nes pa. Men, li menman kon, lap voye soldal la, lap depanse la ajan, hmm, komprende bien, oui, lap depanse la ajan, lap bayizan, paske, ou menm si ou te gen ase la kayou, kamen, ou ta gen tan rezout problem ou an, sa vle di, nou selman li gaspire souz humen, an menm tan tou, depanse la ajan nan ou. Donk, koun ya la a pose tetou kesyon, ki sal tire de ou, apre? No. Donc, nou. Donk, nou we konsekans sa genye sou la vi nou. Nou kap ap kompran, peyi kap voye ed la, peyi kap fe tout sal kapab pou loue koman l dey kapab ede ou la, me souvan ed sa yo kon fe nou vin pi mal nan la vi nou frezise. Jodi an se dimanche, ou gon moun kap ede ou, ou gon moun le leve mate li bo manje, a midi l ba ou, a swel ba ou, kompran biye frezise. Li bo rad pou mete, li bo kote pou domi l bo tout se kil ki fo. Mè, pozè tèt ou kesyon, si yo jou moun sa pata la, ki sa map fè? Se sa k fè souvan, mwen konseye chak fanatik, e mwen konseye moun tou ka bèm nan, e mwotre mpèche pito, mwen pa bèm poason. Sou mwotre mpèche, yo jou pa la, e bie map kapap foun eksperyans, map pran ba towa, map mwen telan mè avèk nas moun an mèm, mpral pèche tou. Sa ka arrive pwomye fwa mpa jwen, mwen, m ap kontinye, m ap ankouraje, m pral peche toujou, e bie kanmem, m pa kapapote viktoa. Men si se po son selman wap ban mwen pou m manje, a chak fwa m fin manje, tche m redi, m ap pete, pi m ap kouchon kote, m domi, e pi deme mante, m ap rete tan anko wap pote, poske pa goken e fwa m pral fe, pa goken kapasite m pral mette an valeur. Donk, freze sa bieneme, tank wap ede yon moun, se tank wap fel pi parese, De fwa m kon ap gade me damyo ki jim Mwen gen ma rim, ma rim Bam tout sa m bezon El pa kite mal travay Dok mwen kouche el bam sevant li bam tout Me esko kon, kon esi ou te ede Gason sa travay Nou tap rive pi vit Nou tap fe plus progre Toujou poske eh, Ampil me chay pa lou Ou bien janm de kapap dil On sel doit pa manje ka la lou Si ou vina on bagay Mwen vina vek yon bagay Lap fe de bagay Dok Ouwi, mari wap okipe ou, se devwal pou l'okipe ou, men, ou menm tou dwe edel. Ou menm tou dwe patisipe nan tout sakap fet la. Ouwi, travay nan ka el ase travay, men, komon kompran, neg la mari avou, e, li bo se vant, li prontan kou an bib lo. imediatman, paske nan la vi gen tout fòp ansak lèman, si sa arrive neg sa vin malade, ou bien neg sa mouri, ou gen ti moun pou elve, ki sa ou pral fè fwa sa? Eske wap gen tan adapte wansam avèk situasyon, pou leve pou wal travay? Dok, medam, fò nou panse ak sa tou. Frase se mjen eme, donk nan la vi nou fòk nou indépendant, nou dèpendant, peyi a suppose Independant, non dependant Paske a chak fwa yon organizasyon de ba Kepa borisit vinvi de manje Tandike nou ge ten, nou ge lon, nou ge soley Nou, nou, nou kapap transforme matye promye yo Pou ban nou manje Paske lo travay pou ou ge manje Sa monte kapasite ou E non selman sa tou Sa pemet ou avanse Paske ou kon konsekans travay E souvan moun sa ou kon pote bali toutan Se wach nan dloli, el pa kon doule wach nan soley. Ou apwa moun sa, li ka pran, li fin manje sa, li komanse manje, li jete, li dou sa pa goul pou moun lot, paske li pa kon soufrans nan, li pa kon doule. Me, lop moun pep, kap travay, kap redi di, kap chway pou li jwen manje, ebi sa permette li avanse. Paske moun ki riche la, son moun ki gen san, men mi jan ansan ma vew. Pep ki... Mwenye pwisans nan mod lan, se moun menm javek ou yo ye, yo ge kapasite, non selman sa tou yo al lekol, yo kon li menm jav ou menm ou kon li ya. Me, tank ou ap tan yo moun ki vin fe pou, se tank ou an reta nan vi ou paske nan mouman ou te leve pou tal travay la, ou rete paske ou kone go moun ka pot manje pou ou pa al chechel, eme sa ki pase, sa for vin soufou paske nan rete tan rete tan sa ka rive moun ki ta pot bagay pou ou a, li pa jam potil. An tou ka. Comment se à repenser à Bagayou ça Bien-Aimé, deuxième paragraphe qui t'apprend le fait. Président français, Emmanuel Macron, pipi et moqué, poupou souli. C'est les jeunes femmes ça, t'as fait déclaration ça, entendez. Et je vous propose de visualiser avec moi ceci. Si la relation entre les pays d'Afrique et la France était une marmite... Sachez qu'elle est très sale, cette marmite. Elle est sale, elle est sale de reconnaissance légère, des exactions commises. Elle est sale de corruption, elle est sale de non-transparence, elle est sale de vocabulaire dévalorisant, elle est sale, monsieur le président. Je vous invite à la recurer par des actions concrètes. J'ai déjà proposé des actions à mes amis le feront aussi. Si vous refusez de la laver, si vous voulez quand même préparer là-dedans, je ne mangerai pas. Nous ne mangerons pas. La ne mangera plus. Le repas. Écoutez. Fèk an apetit difisil A bon atende Sali Mersi <laughs> Donk la Ou pa kapa pren konsyans De eta ou Ou pa kapa wè saote kon ap fè yo En souje denye man la Prezident te pon sel souflet Jam tap eksplike nou Donk sa pi red pase yon souflet Paske gon jan yon moun Kon pale yon samak ou Gon jan ou moun kon fè mora lou, waw wap di ket, prefere moun sate bon moun souflet, paske soufan nan la vi kon gede betiz ou kon fin fè, e pwi, Soa ma ri ou, soa ma dam ou, soa menaj ou, soa yon profese, soa paran ou, mi nepo tip de moun nite ya, ou fin fe betis la, mi gonjan li ralo, li meto chita, epi li komanse palan san mako. Li pale avon, li fo kompran, li antre nan sentiman ou, li chita, oue, an dan, an dan sentiman ou, te plen chabon, vie fatra, gonjan l balel, gonjan l po optel, gonjan l mete tiklo os, li klini, apre lèl fin do tout bagay sa yo, ou met mena man chwe ou, piye ou lou, lang ou plen bouchou, ou pa kapali. Telman ou ont, telman ou sezi, paske ou pa panse si moun sa se konsal ta pral rive sou. Souvan toukin de betis ou kon fin fe, ou kon espere ke moun sa pral frape ou, e ou di, si moun sa ta frape ou, donk givè dem, donk moun nan frape, mepi tout bagay fini, me frape moun sa pral ba ou, ason frape. Chak jou wap leve, wap panse ak sa. Chak jou, kom si lo arrive nan sitwasyon ou e wap pral fon betiz, ebyen eh wap sonje a sa, ebyen eh wap rale mayou pou tounen nan normalou. <laughs> Souvan, gen de fom ki kon djou ket lam teri me ak etel, etel te kon bam kou, paske li rekonet kel gen defo. Etel te kon frapem, etel te kon fem tout sak pasa. Me, le m kontra ave ou, gde betiz m kon fin fe, m kon espere ko pral bat, mwen e m pa kede sa paske m abitye ak baton. Me, kon jan ou chita ou pal ave m ou fe m kompren franchman, moun sa wapwe lap tombe meta genou, lap mando padou, lap kriye paske sa so di la telman entre nan senti mal. Ha, ah, se pati bagay piti. Se pa pou sen rezon ou e prezident chita mena machwe Nap souke tetni Paske li senti bagay la entrenan nan mi E si jen fom sa te kontinye toujou Mba kache di ou <laughs> Li ta poupou souli Bonan jli ta patinet telman bagay la Entrenan nan prezident makon Donk, a trave diskousa freze se nou kompran Nan tout si konstans Fok nou di la verite Paske la verite a se k le chanjman La verite pemet ou amelyore tout bagay. E nou konen, le wap lage bout verite sa ou nan konsayon moun. Franchman, sil pat devan moun, gonjan lte ka peze kou pou pa pal anko. Men, gonjan wap lage, gonjan wap depose, moun ap bat bravo, moun kontan. Dok, moun nan oblige ramase fos, li ramase kouraje, li konso fon tiris won... <coughs> <Oui? coughs> sa ou. Oui, c'est ça oui. Wap lije fon tiri konsa pandan wap besete tou, epi wap reflechi paske sa kap tombe nan lestoma kou yo, mpa kache di ou, ou paka digere yo rapide, paske yo lou. E anvan yo resif in desan, mpa kache di ou, baga la pap fasil. Donk, yaswa la, makon do mi a gwo ke kase. Makon do mi me lap tou mante sou kabe nan. Brigitte kakouche ba kote la la pase men sou li, men sa vek jen bou ki na bez sa la panse. Paske sal sotan de ya la, se pa men sa fer. E, verite sa ki tombe nan kon sa jwa, la li imposib pou ou pa chanje da vi rapide. Paske sa ki di yo, yo for. Sa ki di yo, yo puisan. E yo rive sou, e yo touche nan mou. E lor ap gade prezidant wakon, se pa ne poti prezidant, son gro prezidant, wosandou la, gro diplomat, ne ki gen pil parol, ne ki gen pil diskou, ne ki ka konvek moun, me lor jenon jen fom kon sa, kon pe fè deklarasyon sa nan figil. Ha, medam, nou merite pren plas nou nan sosyete ya. Nou merite le ve nivou ya. Nou merite travay, nou merite al lekol, nou merite anrichi konesans nou. Paske moun sayo se moun pou nou suiv, e pa bleye, tout sosyete ki biye kampe, se paske fam nan li men, li te fe travay, pal la dan. Fransese, se mien eme, insolite nou poujounen jodi, a son ti istwa tou kout. <laughs> yon ti istwa tou kout, nou pa mè se krasè kon nou, yon ti istwa tou kout. Nou kapap gade ti kompensab avre, kale nou jadek. Kèk minute avan, li nan jaden, la plapriye, la mande sekou, la plapriye, la plapriye. E an, oh, twa minute papa se gade kom an frye a el, tèt an ba. <laughs> Me, misye fou, ou pa kal nan jaden kon sa, eske nou e sak planté a freze se? Eske nou e machandise, eske nou e kote misye la plapriye? Adje la visan! <laughs> Koun ya la, mèm leve, mi sye pa ka leve pou la lakali Paske fason la plapri ya la, sat la pran Ou asam deka pabdou la, e sanktifikasyon li vini chèche ya la Fèl tout montè nan syel, nan mèm mouman, padèl tout solate A la traka pou la ve kaitè papa Frese se mèmè, ebyen, e yo wikèn, rete yo wikèn Nou konè depi wikèn rive, fou kon li mèm se plezi net al kole, nespa Je di ya la, mpralapran nou Biye fè ki genye logon fèm ki biye ou, ki biye gra, hein? ki genye gres. Wè sa mzou la ki an fèm e pa sa pouf pouf ki sèmbla vie boutman yok nou nou. Pa sa ki sèmbla karot tou nou, ki de fèm ou ge fèm nan gwen ti janlou. Li sèmbou bel ti militon. Hein? Bon ti militon peyi, an lè a fèm e pi an ba laj frezise. Mba kache djou logade ke militon sa. Ah? Ha, ha, se kelke chouz. Bon mzou bagay. Le wap di sre ou ak yon gro fom, mpa kache dou, wadous pa ou gro fom yadous wè. E men syen nou kap ap temwanyen, se pa mwen kap di nou. Hm. Fom sa, gonjan ram a Seneg la. E woun sa k bonan bagay la, se ke, le wap touche moun sa ou e kol fret. Yes ! Komoun nan toujou frete, epi kote ou pral met e bagay la freze se, kote anakonda pral pase nan kou lin vore a, lonti jan chou la. Ha ha, ou el age vi, le konsa ou anvi le ve tete ya pou frete etou pou ete la. Ou ap di cheri kachem, cheri kouvrim, paskou sentise selman la ou tarete, ayayay ay, ay, ge bondye. Frè, se se bien eme, sak bon nan grov fam yo, yon ti jan chou. Yo toujou sou sa, hein? yo pa jom refizo. Se pa ne patro ki kab dou chen, yon fatige. Pasi yo menm yo toujou gon plan, be, pou bagay la. Wou, yon fatige. <laughs> Me sien nou kon bagay la deja. Dok, grov fam nan sak pase, li pemet ou fe plis frotman. E frotman yo sere, e pi gon jan le wap roule, le lap roule an ba ou tou. Se ta kon ti cheni ki tombe nou nish flanman, se wap.

De fwa kon gwenèd nan moun ou mèm ou biye seksi nice, ou biye nays ou biye klerè E pou wè lal an afa fèk yon ti fèm vyan pwès Wè samdou la ki pat wè gwo ki yon ti jan plè nan tout kol li pwès ti vyan nan kole Wè bdi wè kòt sa lal pran Wè dje komè, e kon wè ba konè wè Paske, gwenjè la bo bagay la, wè gouyad la son ti gouyad sè sè Se pon ti gouyad la bay, chipip, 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 chipip epi pou l vwe ou ale pou l bran sa la bezwen, non. Me, li fe gouyad la, se se frezise, aaa, ah, e bagay ki bel ou, lo ap viv yon ti gouyad ki se se nan la vi ou, he? Eh? Volume nan pa ale troa vit, ni l bat ro pitit ou. Li prale, epi l gonje la ap maye ou, gonje la vi pon pou l fure andal. Oh my gosh, kel sensasyon, he? <laughs> Ayayay, euh, ay, ay. gon freche sou pol, epi an dan le chou, ou pa an viret deyon anko, ou an vi entre, paske sensasyon kap degaj ya telman for, hmm, oh my gosh, se kelke chouz la. <laughs> Donk, gouyad la bayo freze se, se tankou yon kamiyon kap monte mon pil bo, se, hmmm, hmmm, li pa ale vit, wè sa mdou la, e gonjol la lap desen de mon nan, li sou kompresse. Grofam dousan pil. E la yo ap gouye. Se pati bagay piti. <laughs> an pil gason toujou pren plezi pou l di. Viv grofam paske la. Pa ge ap se. Ou jwen chè. Ou jwen kote pou frape. Ou jwen kote pou pezi. E lor ap fe sa avèl tou. Lor etire bagay lal telman chò. Se kom si son bè ou te mette fond. E pi gon jan l soti avèk an pil gres. A ah, bay la kole bay la. <laughs> Le dene alon woy, alon fou ko sa papa. Donk, lo bezwen kon dou seplu men, pa ezite fon ti eksperyans avek fom, avek onti fom ki pwes, onti fom ki byen kole, onti fom fom milito, yon ti fom, wosam dou la, ki onti jan wou nan tout kol, non selman loun wou.

kemi li tou an, li toujou ouve sou der. Sa ve di, la ge posibilite pou jwen tout afeo, mi ye ouve devon. Pa pran le fet wap efor, paske ge kote ki gen vyen. E non selman sa tou, le wap peze, wap santi wap peze, wap santi ou kon bouti kamyon mak an ba, pi yo se kap... Wow! Le kompresor la! Si kompres mon pot! Se pa ne pot kamyon mak ou ge anba ou. Hm, se kelke chouse. Donk frese se bien eme, mati an la ou goun bel ti fam beyon ou nan mou, li dous. Li dous, oui. Wi. Li dous. Men, sa pab le di, medam, nou menm ki te tre seksi, ki te tre nice, pou nan l chèche gra. Non, chak moun ge koyou, men. <laughs> Jounen jo dize, se pou fam moun yo. Fam moun yo dous, oui. Wi. E ba mwen kap dil, monsye yo, si mwen ti, ki ton mesaj pou mwen nan komantè ya. Et si c'est la vérité, tout, quitte ton message dans les commentaire. Ça me fait plaisir. Moi, je vous remercie parce qu'on t'a suivi avec attention et merci pour la fidélité ou à patience. Moi, je vais aller m'appliquer ton nom, à papa parce que c'est lui-même celle qui est capable de protéger ou la vie avec la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde. On a croisé dans l'autre vidéo. Au revoir, à la prochaine. Ciao, ciao.